Mezanmi, lonè si janti antre nan kay la. Mèsi anpil ke nou chwazi vizite Caribbean Craft pou n wè kijan ke nou kapab fè lemonn antye wè ki mèvèy k ap fèt anndan peyi Dayiti. Se pa sèlman move nouvèl nou genyen, nou gen moun k ap travay e nou gen bèl pwodui k ap soti tou. Vini avèk mwen, m pral fè nou vizite kijan pyès atizan ayisyen yo k ap fè kay nou tout trè bèl. Si n gade la sou bò men m lan, se kijan ke nou atizan ayisyen yo reprezante tout valè kiltirèl nou yo nan tout vèvè yo fè de tablo ki melanje metal, sizal ak papye mache pou fè de pyès inik. Yon lòt ti bagay m ta renmen montre nou, kisa k fè ke Caribbean Craft te kòmanse gen siksè l? Enben se yon konpayi an 2010 ki rele Anthropologie ki tout kote, tout moun konn Anthropologie. Enben Anthropologie te pran pyès sa yo. Pyès sa yo, pandan dèzane, yo te kenbe yo nan tout magazen an. E li te tèlman gen siksè, yo te di nou 6 mwa, li te fè plis pase 3 lane kote ke yo kontinye ap kòmande pa santèn, pa milye, pyès sa yo ki te voye n monte byen wo. Paske nou konn kijan bagay la ye, si yon moun fè n konfyans, tout pòt louvri pou nou. Men depi n pa t ko gen yon moun, Ayisyen potko janm sou mache entènasyonal la de fason serye. Lè nou voye je n gade bò isit, kisa nou wè? Nou wè yon bèl tab ki pa gen anyen pou l anvye tab dizaynè ki gen Ozetazini yo. E avèk kisa l fèt? Ak pwodui lokal natif natal. Gade pwason nou yo, chèn nou yo, ank yo, tout sa ki gen la nèt se bagay pwodui lokal. Men kisa nou wè? Li fè fyète m, li fè fyète peyi m, paske li montre yon lòt vèsyon Dayiti. Yon vèsyon k ap travay, yon vèsyon tou ki travay nan domèn kote ke nou fò. Nou fò nan kreyativite, nou fèt pou n kontinye inove, pou n ka rete sou mache a anfòm ak anpil fòs. Mache entènasyonal la, li trè gran. Gen wout pou nou tout fè ansanm. Donk, m panse ke sa n ap fè la, travay Si Janti ap fè la jodi a, ap montre valè atizana ayisyen an e pou n montre tou nan ki nivo nou ka mete l pou n ka rantre de fason trè serye sou mache sa a ki ekstrèmman gran. N ap swiv, n ap kontinye fè wout la avè m, m pral montre n kijan ke nou gen lòt pwodui ke nou ka mete nan salon lakay nou pou ka fè yo bèl e ka fè nou fyète ayisyen. Kounye a, tandans lan, se bagay ki pa gen twòp koulè. Kisa nou te deside fè? Nou deside fè yon patenarya avèk moun ki pwodui sizal nan nò peyi a, nan zòn Okap, pou nou te fè de koleksyon ki ekstrèmeman neutre. Papye mache anba, sizal anlè, li ban nou de koleksyon totalman inik ki pral sou tout etajè, paske nou pral avèk yo New York nan gift show k ap fèt nan Shop Object an mwa septanm nan pou nou voye koleksyon sa a monte. Fò n prezante nou tou chèn nou yo. Nou menm nou te panse ke lontan de sa nou te kòmanse fè chèn an papye mache san n pa t ko konnen ke se te yon pwodui ki ta pral mache sou mache a. Kounye a tout konpayi ap mande nou chèn. Chèn piti pou yo depoze sou tab, chèn pou yo koke, chèn ki nan ankadreman. Chèn yo pou mwen, li senbolize yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Li senbolize linite. Si youn nan may chèn yo fèb, tout chèn nan pa gen fòs. Se yon bagay pou mwen ki ekstrèmman enpòtan, paske ann Ayiti, fò nou aprann kole zepòl pou n ranfòse chak grenn mayon chèn nou pou n ka fè peyi n rive jwenn fòs li bezwen an pou n avanse. N ap kontinye swiv mwen paske nou pral dekouvri lòt bagay ankò ki nan jaden an. Epi anvan m soti deyò, m ap voye yon ti kèk kout chapo bay atis sa a ki te ekstrèmman enpòtan nan istwa nou, nan istwa atizan, atis ayisyen ki pa la ankò avèk nou, men travay li a te tèlman bèl, se yon travay ki koni entènasyonalman, e m panse ke fò n voye yon ti kout chapo pou li, paske menm si moun nan pa la, fò n toujou kontinye apresye travay li te fè e valè ke anrichisman l te bay nan sektè an. Swiv mwen, nou pral nan lakou a pou n wè sa k gen deyò. Ke w pran metal, ke w pran papye, deyò ka bèl. Enben sa yo, ak kisa yo fèt? Avèk dwonm nou yo. Enben wi, nou konn pyès Kwadèboukè yo, enben nou menm tou nan Caribbean Craft, nou travay avèk anpil resiklaj metal pou nou fè de vaz, pou nou fè de antik dekoratik miral ke nou wè tou devan an, epi pou nou kapab wè la tou melanj papye mache avèk finisyon lib sa a k ap mache trè byen. Kisa ki la? Nou gen vrèman de bout bwa ke nou resikle ak papye ke nou resikle. Men kisa l bay? Li bay yon ti kwen ki ekstrèmman agreyab, ki pa gen anyen a anvye a yon dizaynè ameriken ki ta kapab di ke li fè menm bagay la. Ann Ayiti, nou kapab travay, nou gen anpil moun ki gen gou e nou gen moun ki konn travay papye mache, metal ak kòn ak tout lòt pwodui ki ka fèt nan peyi Dayiti pou kapab fè kay nou bèl. Nan lakou, an ete, nan prentan, papiyon, dragonfly, se de pyès ki te vann e ki kontinye ap vann anpil, sitou sou bato kwazyè yo, lè moun yo al an vakans, yo vle tounen ak yon bagay ki raple yo vi sa yo te genyen nan lèzil lan. Enben, Ayiti se premye peyi nan rejyon an ki pwodui bagay sa yo. E menm lè w rive ke w wè pa gen yon lòt non sou yo, se paske moun yo chanje non yo e ke yo siyen non peyi yo ladan. Twa ka ladan yo fèt ann Ayiti. Donk tout pwodui sa yo ki se de pwodui kolore an metal ke tout moun konnen nou pou yo, nou fèt pou n kapab wè kijan nou kapab jwenn yon estrateji pou n sipòte travay atizanal sa a paske li kapab vrèman anbeli tout lakou n e sitou fè nou kab fè de evenman ekstrèmman inik kote ke nou pa gen anyen a anvye a lòt peyi. N ap kontinye paske la m bezwen montre nou bagay ki ekstrèmman enpòtan. Paske n ap prepare yon evenman ki se yon evenman ki pral ouvri pòt pou nou pou lòt kliyan ameriken vin achte ann Ayiti. Yo fèk apwouve Caribbean Craft pou nou fè pati de sa k rele Shop Object. Shop Object se pi gwo fwa entènasyonal kote ke gen yon jiri pou seleksyone w e gras a Dye, Ayiti ap la atravè Caribbean Craft. Vini wè kijan m ap prepare evenman sa a. Èske n pare? Enben, se sa k rele grès kochon ki pou kwit kochon. Se anndan lakay mwen ke mwen fè fwa la pou m wè kijan ke m kapab atire achtè ameriken yo. Vin a! Enben, la, se la ke m resevwa tout nouvo pyès. Tout pyès ke mwen vle prezante sou mache entènasyonal la. E nou pral wè ke gen yon gwo konpozant de koleksyon sa m rele Rainbow an. Paske koleksyon arc-en-ciel la kòmanse mache e nou kwè ke potansyèl li nou poko janm eksplwate l. Donk nou pral wè ke nou pral konstwi anndan kay la stand ke nou pral genyen nan Shop Object la. W ap vin avèk mwen, nou pral kòmanse wè de twa eleman ki pral ladan, men se pa tout paske se semèn sa ke n ap fin konstwi stand lan an antye, fotografye l, ekspedye l e remonte l pou n kapab fyèman montre pwodui ayisyen yo nan gwo evenman sa ki se Shop On k ap fèt an septanm. Mwa septanm k ap vini la. Koleksyon yo ap kouvri anpil pyès. N ap gen de pyès an metal papye mache trè modèn, kote ke nou pral gen seri sa a ki pou mwen se seri modèn nan, men nou p ap janm kite kilti nasyonal nou an dèyè, paske nou pral gen rara, nou pral gen vèvè, nou pral gen tout eleman sa yo ki se vrèman de eleman kiltirèl ekstrèmman enpòtan pou Ayiti. Donk la, rann mwen yon sèvis. Swiv nou sou Caribbean Craft sou Instagram, w ap wè ki lè ke n ap nan Shop Object, pataje l ak zanmi nou paske nou bezwen youn kenbe men lòt pou nou voye Ayiti monte. Kounye a, nou pral fè yon ti deplase, nou pral desann nan atelye a pou n wè kijan chak grenn pyès sa yo fèt, ki moun ki fè yo e kijan chak acha ke nou fè kapab ede n chanje lavi yo. Mèsi anpil, an nou kontinye fè wout la pou n al wè kijan Caribbean Craft opere, ap fonksyone chak jou nan zòn ayewopò. Swiv mwen, n ap kontinye. Non pa m se Magalie Noël Dresse, mwen se prezidan e Caribbean Craft, yon konpayi ki baze nan Pòtoprens e ki ap travay avèk anpil atizan atravè peyi a pou n fè pwomosyon ak atizana ayisyen an. Nou se yon konpayi ki mete aksan inikman sou lekspòtasyon paske nou panse ki li ekstrèmman enpòtan pou n ouvri de mache pou n kapab jwenn opòtinite pou atizan ayisyen yo. Sa ki fè m plis plezi nan etap travay mwen an, nan chapo m kòm prezidan konpayi sa a, se lè ou gen de gran achtè k pase bò kote estann nou yo lè n ap travay nan mache makèt yo, epi pou yo di, O, sa se Ayiti! Wi, yo toujou trè etone pou wè ke non sèlman Ayiti ka la, men Ayiti gen kalite. Sa se yon bagay ki fè m plezi anpil e ki fè m trè fyè kòm Ayisyèn. Yon lòt bagay tou ki fè m kontan anpil nan sa m ap fè kòm travay, se lè m ap wè chanjman ke nou ka opere nan vi yon seri de artizan. Paske objektif pa m, se pa al chèche de deal yon grenn jou, se kapab kontinye garanti travay ki kapab vrèman chanje lavi atizan an. Se sa ki enpòtan pou mwen. E wòl nou, Caribbean Craft, se pa sèlman bay yon djòb, men se akonpanye yo tou nan chak aspè lavi yo pou yo vin de sitwayen konsekan, djanm e ki kab fè fas a tout responsablite yo de fason diy. Pou kounye a, nou gen sèlman yon santèn moun k ap travay. E rezon ki fè sa, se paske resaman nou te viktim yon gwo dife ki te fè nou pèdi de batiman. Men se de bagay ke n ap travay sou li pou n chanje. Men an menm tan tou, vizyon Caribbean Craft, se pa pou n gen yon gwo faktori, se pa sa, se kreye de atelye, se estriktire de atelye atravè peyi a ki kapab fè ke moun yo nan rejyon ke yo ye yo kapab travay pou lekspòtasyon. Donk se pou sa ke nou, an menm tan ke nou gen sèlman 100 e kèk moun isit la, men nou travay avèk yon seri de gwoup ki atravè peyi a, e si n ta adisyone yo, n ap depase 300 moun ke nou touche de fason regilyè chak jou nan kòmann ke n ap pwodui yo. Resaman, nou te oblije fè yon ti etid pou n te wè konbyen pyès tèt papye mache bèt ke nou genyen ki nan kay ke nou vann resaman. E li te montre nan baz de done nou ke nou te vann plis ke 50 000 inite tèt bèt an papye mache. Sa vle di ke nou kapab trè alèz di ke nou gen omwen 10 fwa plis atik ki nan kay atravè lemond. Donk mwen menm panse ke o minimòm nou gen yon demi milyon kay ki gen pwodui Caribbean Craft anndan lakay yo. Konsèy mwen te ka bay tout jèn antreprenè ki vle fè biznis an Ayiti, se pa yon anviwònman ki fasil, men lè mache ke w ap antre sou li a, ou konnen l, e ou wè gwosè l, ou konn tay li, ou kapab jwenn enèji ak fòs pou kontinye batay kèlkeswa move sitiyasyon ki vin anfas ou. Men, gen yon bagay pou nou toujou klè ladan l, ou fèt pou swiv pasyon w, se vre, men ou fèt pou an menm tan gen bon konesans sou kisa mache w la ye avèk de chif. Ki etid ki fèt? Ki aksè ke w genyen sou de baz de done ki kapab fè w jistifye envestisman w lan e ki kapab ba w tan, ba w pran tan w ak pasyans pou kapab kontinye kwè ke to ou ta w ap kab reyisi kanmenm. Donk mwen, si m ka ba nou yon vrè konsèy, se konn mache w la e pa janm dekouraje. Paske yon fwa ke mache a la e ke w gen anndan Ayiti konpetans yo, pa gen anyen ki ka bloke w e an menm tan siksè a asire. Caribbean Craft trè fyè gen pwodui l nan yon pakèt magazen. Sètadi ke n ap jwenn nou nan Western, n ap jwenn nou nan Restoration Hardware. Men an menm tan tou Caribbean Craft se pwòp brand li. Sa vle di ke nou kapab ale sou www.caribbean-craft.com e nou kòmande pyès ke nou vle an e n ap livre w li la pou la lakay ou. Sa vle di ke kounye a nou rantre sou mache dijital la e li fasil pou nou swiv nou tou sou Facebook ak sou Instagram. Byento n ap gen Instagram sale k ap set up, men nou kapab wè ki nouvo e tout koleksyon k ap soti yo. Men sit nou an li trè rapid, li dirèk e nou bay garanti ke nan mwens ke 2 semèn pwodui yo kapab rive jwenn nou. Donk, swiv Caribbean Craft e n ap tann tout sipò e tout kòmantè ke nou ka genyen sou pwodui ke n ap mete sou mache entènasyonal la.